vin la, Bondye mete yon chan sou kè m pou m chante pou li. Pou m bay Bondye glwa avèk sè Michelove. Men avan m chante, m ap pataje yon ti kout temwanyaj avèk nou. Mèkredi pou mèkredi. Bondye beni w legliz. Mwen te al lopital pandan m lòt bò a, an Repiblik Dominikèn. Paske m te vin reyalize ke m pa ka kouche sou vant mwen. Chak tan m kouche sou vant mwen, m santi m gen yon bagay k ap peze ki di anba vant mwen. Epi m al lopital, lè m rive, doktè revele ke m gen 7 fibwòm. Men m te rantre nan mwa desanm nan, m te vin bay fè yon medikaman pou mwen. Yon siwo m monte avè l nan mwa janvye. Pandan mari m al nan yon legliz epi gen yon predikatè ki vin preche, predikatè a di konsa gen yon dam ki te antre sot an Repiblik Dominikèn, li antre t monte a 2 boutèy siwo. Sentespri Bondye di m pa pou m di l pa bwè yo. Epi mari m rele m li di m sa. M depoze siwo yo m pa bwè yo. Pandan m vin la, ou menm ki pa konprann chandelier sa se afè pa w. Men mwen menm mwen konprann ki prezans ki la. Mèkredi a m vin la m chita dèyè a, pedyat la te la. Li pa t la pou sèlman timoun yo, men l te la pou granmoun tou. Si w pa sezi pa w, sa se ou menm. Si w vin la se je moun ou vin gade. Lè adorasyon w pap bouje, sa se afè pa w. Paske m renmen danse anpil. Fò m di w sa byen. M pa bezwen konn ki dans m ap danse, paske lè w wè m ap danse pou Bondye, m ap danse. David te leve l danse. Epi m chita la deyò a. Madan apot la te di kèlkeswa boul k ap fòme, kèlkeswa maladi ou genyen, depoze men w kote maladi a ye a. Mwen depoze men m kote maladi a ye a. Lè m rive lakay mwen, epi m aji lafwa m. Lè m rive lakay mwen, epi nan aswè mwen ak mari m n ap pale, n ap pale yon pakèt bagay. Epi pandan m kouche sou do, epi yon ide t pase nan tèt mwen ki di m peze. Epi m peze, m di o, m di papi, apa m pa wè boul la nan vant mwen. Men mari m gen yon bagay ke l te di m, li di kèlkeswa maladi, malaki w ke w genyen, w ap bay tout. Sof ke maladi natirèl k ap rete. Epi, lè m pa wè boul la, m di, o, sa se yon mirak Bondye fè pou mwen. Epi m soti deyò a, m kite mari m anndan. Epi m ap mache nan lakou a, epi m ap pale a Bondye. M di, Bondye, konsa w fè vre? A vle di w te vle se ou menm menm ki pou te depoze men w, ki te pou fè l pou mwen, se pa t men lòm. Epi m di Bondye mèsi. Depi avan, m ap bay yon seri de gwo boul, mezanmi, m pa bezwen repete. Menm foto yo m fè. Epi depi lè a Bondye libere m, mwen di Bondye mèsi. Poutèt sa m ap beni non Bondye nan yon chan. M ap mande sè Michelove pase pou l ede m chante kantik sa. Jounen jodi a, si m ka nan chandelye, si Bondye ka prete m lavi toujou, e si Bondye m asepte m nan wayòm li an, m ap di sè Michelove mèsi. Se pa paske l te a mari m pou m pa remèsye l pou sa l fè a. Si l pa t asepte lache mari m pou Bondye te jwenn mwen, jounen jodi a, Bondye pa t ap jwenn mwen. Amèn, amèn, wi. Dakò kite yon lye de konfò pou antre nan destine w. Kite yon lye de konfò ke w ye pou antre nan destine w. Mwen kite yon lye de konfò. M pa t gen pwoblèm 2, 3 mil dola ameriken. Men kounye a, m ap manje diri blan a mari m, m santi m fyè. Mwen di Bondye mèsi pou sa. N ap chante chan sa a la glwa de Dye e m swete nou kapab beni nan chan an. Lanmou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj k ap di. N ale pi lwen pase zetwal. gen dimansyon, li pa gen limit. Si m kanpe a sè Michelove, ki te a mari m, ki fè pitit a mari m, epi n ap degaje yon tèl lanmou. Nou se de moun k ap travay pou yon sèl mèt. Oh, Jezi. E nou gen yon sèl randevou ki se syèl. Nou pa ka betize nan levanjil. Alelouya. Menm jan m renmen pitit li yo, m renmen l tou. Menm jan m gen lanmou pou pitit li yo, m gen lanmou tou. Ke Bondye ogmante lanmou sa chak jou. Miss Love se sè m. Gen moun ki p ap konprann dimansyon levanjil sa k ap preche a. Men ou menm ki anndan chandelye, konprann dimansyon levanjil sa ki anndan chandelye. Se dimansyon sa ki fè m la aprèmidi a. Biden mwen tout bagay te gitan reyalize. M te gitan di mari m pral Biden. Si m t al Biden, fwaye m t ap kraze nèt, mwen a mari m nou pa t ap rekonstwi ankò. Bondye mennen m la, a lèd de Michelove. Ki te asepte lè l te vin la pou l te remèt mari m. E pou mwen a mari m te tounen ansanm. Ou menm ki gon mari moun nan men w, pa di w gen pitit avè l, kèlkeswa sa w te gen ansanm avè l, kite lye de konfò a pou w antre nan destine w. Maten an, lye de konfò a kite l, asepte kite l pou w antre la. Gadon levanjil. M aksepte kite tout sa m t ap, tout lye de konfò ke m te ye. Jounen jodi a mwen a mari m n ap soufri ansanm. M bay Bondye glwa nan sa. E m di Bondye mèsi. Ke Bondye kapab beni w. E Michelove, mwen renmen w anpil nan Jezi. Pito m soufri paske m pèdi. Ke Bondye fè nou dine ansanm. O non de Jezi. Pran m kòm yon gran sè pou ou. Pran m kòm yon manman pou ou. Paske m pi gran pase w. Yes. E kèlkeswa sa w bezwen, mande m li. Si m pa genyen l, Bondye ap ban mwen l pou m ba ou l. Ke Bondye beni w. Wow! Wi. Li se yon chanpyon. Li se yon chanpyon. Mari m se yon bèl gason. Ke m renmen l anpil. Pa gen moun ka pa mari m pou kite mari m. L aksepte remèt mwen l. Sèl levanjil. E misye ki t ap jwe kibòd la. Mwen di Bondye mèsi. Ke Bondye fè vi w. Resevwa benediksyon. Fò te aksepte lache mari m pou Bondye fè sa l pral fè nan vi w la. Paske sa Bondye gen pou l fè nan vi w la, li pa t ap ka fè l a mari m nan men w. E Bondye gen pou l rive lwen avè w. Ke Bondye kapab beni w, ma fille. Mwen di Bondye mèsi, ke Bondye beni w. Bondye beni w legliz. Amen. Legliz Bondye beni w. Mwen menm tou m pa gen mo. Kilè sa vandredi an m te avèk papi epi m ap moutre l mesaj madan Brini. M ap moutre l mesaj madan Brini ap voye ban mwen, jan n ap ekri, youn ap di youn nou renmen lòt anpil epi m ap di papi ou pa konn jan m vin gon lanmou pou madan Brini. Si w wè jan n ap ekri. Nou pa t gen anyen. Bondye fè, m te a mari l vre, men m pa t janm leve je gade l yon jou. M pa t janm konnen yon jou m te wè l, m te koupe l kout je. Toutotan m fè prèske katran a mari l, m pa janm di, m toujou ap di Bondye pa janm kite m rankontre a madanm Brini. Lè m vin rankontre avè l, m sonje premye janvye, li chita nou pale. Epi depi lè a men zanmi nou. Mwen menm tou madanm Brini m renmen w anpil. Mwen swete ke Bondye beni w, ke l grandi fwaye a e ke w soumèt devan mari w, ni pou mari w soumèt devan w tou. E pou Bondye jete yon flam anndan w pou kòmanse ministè Bondye te ba w fè pou li a, ou menm a mari w. E pou Bondye ban nou pitit, e pa sèlman se pou pitit mwen pou grandi nan fwaye a non, men fò Bondye ban nou pitit pa nou. E lè pitit pa nou an, menm jan w t ap lamante pou mwen lè m te ansent pou m pa t mouri, m ap sou sak mwen pou ou tou. Pou Bondye fè w akouche anpil. E premye pitit ou te fè a, ou te fè sezaryèn ladan l, Sa yo pral fè yo pap fè sezaryèn. Jan m te pouse pa m yo, w ap pouse pa w yo pi byen pase. Mwen renmen w anpil. Sentespri. Yes. Legliz la, legliz la, leve kanpe non. Leve kanpe pou leve men anlè. Glorifye Bondye. Gade yon lanmou. Gade yon lanmou. Ke Lespri de Dye sezi yo. Ke Lespri de Dye anvayi yo. Ke Lespri de Dye anvayi yo. Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Alelouya. Alelouya. Oh! Gade yon lanmou. Sa se yon lanmou ki depase. Sa, yes. Oh, oh, oh. Yes. Kot pèp la, kot pèp la, kot pèp la, kot pèp la? Kot kè a, kot kè a, kot kè a? Oh, oh, oh. Woo! Sentespri. Alelouya. Ou anndan chandelye dò, nan laplèn, anndan Lizon, anndan Lizon, nan bon repo. Amèn. Sèl nan levanjil ki gen sa. Leve men w. Amèn. Oh! Yes! Pouse yon rèl, pouse yon rèl. Ay. Amèn. Tande. Oh, Sentespri. Ban m di w byen. Sa se sèlman levanjil. Pa gen lòt bagay ankò. Sèl nan levanjil pou jwenn sa. Yon moun ki te kenbe yon mari yon moun nan men l pandan 4 an. E lè l gen tranche pou l akouche pitit la, madan mari a kote l ye a, l ap entèsede pou dam nan akouche timoun yo paske Lesenyè montre l pral gen 2 timoun ki pral fèt, l ap pran timoun sa yo. E dam nan ki kenbe mari a pandan 4 an, li pa janm derespekte madan mari a yon jou. Men l kanpe la l di l, li pa janm derespekte l paske l konnen pa t mari l ki te nan men l. Lesenyè touche kè l, li vin remèt mari a la. Anpil moun sou rezo a te konprann sa mal. Moun ki t ap tann swit, men swit. Moun epizòd yo. Sa, anndan chandelier d'or. Sa, frè Jid, frè Jid di sa e katriyèm epizòd la. Moun ki t ap tann, men rezilta lanmou. Rezilta lanmou, lanmou Jezi a. Se li travèse yo. Kòman w fè konprann sa? E vandredi a vre, l ap montre m mesaj. L ap montre m mesaj kote ke madan Bruni ap ekri avèk li. K ap di ti cheri, ti doudou, youn ap salye lòt byen. Paske li vin reyalize, si, e sa k fè, e sa k pouse l renmen Michnòv nan yon dimansyon. Paske l wè Michnòv sou fè levanjil. Paske se levanjil li vle fè, fè l dakò remèt mari l. Kounye a, si l pa t dakò remèt mari a, li pa t ap gen mari a nan men l la. Paske gen de fanm ki kenbe yon nèg nan men l. Si e pa li k lage l ba w, ou p ap ka pran l. Paske gon jan l kenbe l. Men Lesenyè pase nan kè Michnòv, li fè l lage mari a. E misye vini vre, kòm moun ki konvèti. Li dakò l konsyan. E pa t madanm ni. E l dakò retounen ak madanm ni. Malgre sa k te rive, li menm avèk madanm ni. Paske yo chak te viktim bò kote pa yo. Paske li te aksepte, madanm nan te aksepte tou pou l te koube l malgre li gon pitit ki pa pou mari l. Sa te rive l anndan fwaye a, epi l glise l fè yon erè tou. Men l konnen tout moun ka fè yon erè. Menm jan Michnòv fè erè a, l te fè erè pa l la tou. Epi yo tout pran konsyans de eta yo, epi yo di bay levanjil pase. Men, sa k rive a, frè Bruny te nan yon enstitisyon. Lè bri ap kouri, skandal la fèt. Skandal la fèt. Li te responsab anndan. Yo fèmen dosye l. Yo bloke l. Li pa al travay. Yo mete l chita yon kote y ap swiv. Paske se nan yon enstitisyon kretyèn li te ye. Sa deranje moun yo. Paske yo wè non l sou Facebook kòm moun ki te genyen madanm moun nan men. Men gon bagay yo bliye. Lè Bruny t ap bwè tafya, li te toujou nan enstitisyon an. Lè l te gen madanm, amèn. Lòske l t ap fè dezòd la, li te toujou nan enstitisyon an. Li fè 4 an, yo pa t janm ka dekouvri l. Li te toujou nan enstitisyon an. Men se pa lè l, paske zye nou youn pa t louvri pou n te dekouvri ke l t ap mennen yon vi k pa bon. Se pa lè l revòlte de vi k pa bon pou l fè levanjil. Se pa lè sa pou n mete l atè. Okontrè, nou ta dwe ba l grad, nou ta dwe leve l. Mesye, si n ap fè levanjil serye, gen de moun ki pot tèt li vini, li rayi peche. Nou ta dwe leve, nou ta di, monchè, pou sa w fè a la, ou pouvwa fè levanjil. Gen dwa gen moun nan enstitisyon an ki divòse, ki remarye, ki gen madanm moun nan men yo. Pandansetan moun pa janm konnen yo. Men li menm, li avwe pa l la. Frè Bruny, gade gason m deklare sou lavi w. Ou wè si enstitisyon kote w t ap travay la, yo pa rele w, Dye ap mete w yon kote pou fè lajan. E lè y ap bezwen w lan, ou pa prale. E m bay lòd. M bay lòd. M bay mwa jen an. M bay mwa jen an. avèk enstitisyon kote w t ap travay la. M bay mwa jen an. Anba pouvwa Lespri de Dye, anndan atmosfè sa m ye a. E tout moun konnen ke lè m di yon pawòl, mwen di l anba pouvwa Lespri de Dye, Bondye ap akonpli l. E si mwa jen pase, enstitisyon sa yo pa rele w pou vin travay, pou aksyon sa w fè a, ou pwouve ke w kretyen tout bon vre, paske si nan yon enstitisyon kretyèn, se kretyen y ap chache. Se moun ki konvèti y ap chache. Si yo pa ta rele w, yo kite mwa jen an pase, ou pa bezwen l ankò. Le Senyè ap plase w lòt kote, l ap ba w lòt mwayen pou fè lajan e pou travay dan le ministè. Dayè, m wè w jwe kibòd byen la. M wè w degaje w la. M wè w ka jwe pou Bondye, pou Bondye ba w tan pou jwe mizik pou li, pou preche levanjil e pou ansenye pèp Bondye a. E mwen deklare dan le non de Jezi pou Bondye ouvri pòt pou ou. Se pou Bondye mete moun ap envesti nan ou. Ou wè jès sa w fè a la, se pou l rale moun ki vle fè levanjil serye. Gen moun ki nan peche ki pa ka libere, y ap oblije envesti nan ou pou yo libere. Lè w pa ka libere, envesti nan yon moun ki libere pou libere. Amèn. Ke Bondye pase avè w, gason. Ke Bondye m nan leve w. Ke Bondye fè wout avè w. E misye bay tout li menm, menm nan medya li rantre la. Li kòmanse ap travay. M deklare o non de Jezi. E nèg ki fè enfòmatik li byen, li etidye syans enfòmatik. Bondye ap fè wout avèk li. M deklare o non de Jezi, ke Bondye pase avè w. Nan travay li te ye a, se yon sèvo li te ye. Travay de twa moun ka fè, sèl li menm li fè l. Avèk konesans li. Ke Bondye pase avè w, gason. Ke Bondye leve w. Ke Bondye fè w gras. Piske w dakò ret a yon sèl madanm. Piske w dakò ret a yon sèl madanm. Ou dakò ret a yon sèl madanm. Madanm ou dakò rete avèk yon sèl mari. Pou Bondye leve nou. E Michelove dakò pou l rete sèl ak Jezi jiskaske Lesenyè ba l moun pa l la. Ke Bondye leve nou nan chandelier, ke Bondye pase avè nou. Ke aksyon nou fè a, ke l rive trè lwen. Une action qui attire la grâce. Nou mèt leve. Nou mèt leve. Nou mèt leve. Leve, nou mèt leve. Bondye beni nou, medam. Al jwenn sè Jenel pase men nan tèt nou. Al jwenn manman nou pase men nan tèt nou. Kounye a la, tande. Moun sou Facebook, moun ki sou YouTube, k ap gade m la. Pa rejte ti pati sa non, pran tou. Mare moun ki nan men w lan. Mare moun ki nan men w lan. Menm jan w t ap fè sa ki negatif la mache. Ou te panse l te negatif, ou t ap fè l mache? Ebyen kounye an la, fè sa mache tou. Fò w aksepte mare moun ki nan men w lan. Kite l.